Hello, hello guys, se Mimi, byenvni ankò sou chanèl sa. Nan videyo jodi a, m ap vin ba nou yon ti update kòman cheve mwen ye pandan 2 e 3 mwa, ok? M ap montre nou 3 mwa nan fen videyo a, dakò? Sa se lè m te fèk koupe cheve m. Nou wè kòman yo te ye, m pa t ka trese, m pa t ka fè gran choz avèk yo, m te fin lave yo, m pase pomad e answit mete lwil, tou senpleman. Epi aprè, lè m vin tonbe nan dezyèm mwa, e parèy, lave, mete lwil, pase pomad, se tou, demele, pase bwòs. M pa t ka fè anyen avèk yo, pase yon peny nou wè, menm trese m pa t ka trese yo anyen, ok? La m vin retwouve mwen avèk 2 mwa. Wè, 2 mwa. M te poste yon videyo deja, videyo avan sa. M konnen sa fè lontan m pa poste. Wi, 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 wi. M konnen, la, n ap wè yon gran diferans, ok? M poste yon videyo lè cheve a te gen yon mwa deja. E la, sa fè 2 mwa ke depi m koupe yo. Dakò? Nou wè mwen gentan ka mete elastik ladan yo. Paske m te wè yo te gentan byen pouse. Epi m pa t vle kite yo kòmsa toutan, toutan afwo. Defwa pou m chanje osinon pou yo te kapab pouse plis rapid. Lè m fin lave yo, m mete pomad, m mete lwil ladan yo. Mwen te achte elastik sa yo pou m te kapab mete ladan yo. Elastik sa li p ap kase cheve a paske li fèt avèk, li fèt an tisi, li pa fèt avèk plastik menm jan avèk lòt la. Lòt la li plis fasil lè w mete l nan tèt ou, li ka kase cheve a. Men sa, li p ap kase l, ok? Li p ap kase l. Se li menm mwen te mete ladan l pou m te konbat cheve a pou l te kapab pouse. Dakò? Donk sa, se lè mwen fin mete tout elastik la nèt ladan l. La mwen te nan 3 mwa? M te nan 3 mwa. Non, m te nan 2 mwa. 2 mwa. E answit, m ap vin montre nou 3 mwa kòman ke li ye. Nan 3 mwa, mwen te gentan trese. Ok, m te gentan trese. Pwoblèm ki pase, m te fè videyo a pou m te montre nou lè m t ap trese, paske m te gen ase cheve nan tèt mwen pou m te trese. Men m pa konn sa k pase, lè m ap edite videyo a, m chèche, m chèche videyo a, m chèche l, m chèche l, m pa ka jwenn li, m panse ke m siprime l san fè eksprè. Donk vin fè ke m p ap ka montre nou kòman mwen te fè pwosès la pou m te trese l, men n ap wè rezilta kanmenm. Dakò? Donk sa se lè cheve m te genyen 2 mwa, e sa se lè cheve m te genyen 3 mwa, ok? Se sa ke m ap di nou an, m te fè videyo a, aprè m vin, m pa jwenn videyo a, se sa k fè ke m pa montre nou, dakò? Nou wè, m tèlman, cheve a tèlman pouse, m gen cheve pou m trese, dakò? Donk vwala, donk se ti update sa m te pote pou nou nan videyo jodi a. Rete branche, m ap poste yon lòt videyo demen, se bon mwen tounen, se vre, dezole mwen gen lontan mwen pa poste, men la se bon mwen tounen. Ou konnen, defwa ou bezwen yon ti poz, ok, jis pou rechaje batri ou, epi aprè pou tounen back, ok? Bizou, a byento pou yon lòt videyo.